Oh. Oh, m pa jwenn. JJM? Salut. Oh. JJM, apa w pase la w fè kòmsi w pa wè m? E pa wè m pa ta wè w non, men pwoblèm m gen nan tèt mwen la yo twòp pou mwen. Sa fè m pa wè w la. Ki pwoblèm? Men m fin wè w, aprè m de wè w. Ki pwoblèm ou genyen konsa? Kè m brize. Oh, kè w brize, JJM? Wi, l brize. Bon, w ap pale avè m, m poko menm reponn ou epi kè w gentan brize? Sa vle di pandan w t ap pale avè m nan ou te gentan gen yon lòt moun. Pa vre? Sa l di la? Ok, bon m di w yon bagay. Premye bagay pou w konnen Madonise, menm si m te gen yon lòt moun, sa pa pwoblèm. Oh, w ap pale avè m, ou gen yon lòt moun, sa pa pwoblèm. Ou konn wè moun al achte rad toutouni? Ah bon? Ou konn wè moun al achte, si m al nan store la, m al achte tenis, m ale pye atè. E vre, JJ? Men gare, fò m toujou gon bagay. Men byen ke e pa sa w di a, m pa gen moun, m pa gen yon moun. Men, kè m brize. Kòman sa kè w brize? Esplike m. Kè m brize, Madonise, sa, se pa le moman, pase se pa le moman ditou, ditou. Byen, esplike m kòman fè kè w brize. Ok, men sa k pase, gon relasyon ki te genyen, men pa mwen ki tande, kounye a la, lè relasyon ap mache, relasyon an kòmsi vin kraze, sa brize mande. Bon, relasyon an te pou l te? Li pa t pou mwen. Sa w te ye nan relasyon pou l brize? Yon benefisyè, m te yon benefisyè nan relasyon. Relasyon an te trè benefik pou mwen. Depi lè relasyon an kraze a, m ap soufri, kòmsi kè m brize tankou. E kijan w fè konnen relasyon an kraze? Oh. Bon, anndan relasyon an, m te kòm yon benefisyè. Tankou nan ki sans, ban m di w, men kòman relasyon an te ye. Relasyon an, fi nan relasyon an, avèk gason nan relasyon an, tou de te renmen apresye m. Depi yo fè manje, yo toujou ban mwen, yo toujou sèvi m manje. Men depi lè relasyon an kraze a, pa gen bagay konsa. Mwen pa gen bagay konsa, m vrèman ap sifri, m pa, po bagay la tiye m, li estomake m, li fè m mal. Bagay la blese kè m, li deranje m. Menm si sa, JJM, se pa yon rezon pou w ap pase la, ou te konn koze avè m, m poko menm ba w repons menm, pou w ap pase la, ou fè kòmsi ou pa wè m, se kòmsi m pa enpòtan. Gade tout bagay m di w, m pa t dwe di w anyen sou bagay sa non. Ou konplis, ou konplis wi. Ou konplis. Kòman sa m konplis la? Ou men, e pa ou Madonise? Moun ki fè pi gwo viktim nan pi gwo mal la e zanmi w, m konn wè w avè l ap kokòde best wi. Kiyès? Woy! Mezanmi, gade tout bagay. E, e, m gen zanmi m ki mouri nan pou bouch li. M pa gen anyen m pral di. Non, non, m pa gen anyen m pral di. Mezanmi, oh! Mezanmi, mezanmi. Si l di se zanmi m, sa vle di se Linda. Mezanmi!